Salut à tous, Mèt Friendly Julien. M konnen tout moun ap tann desizyon tps la. Jij Ana Reyes, jodi a se 27 janvye 2026, jij Ana Reyes sot yon desizyon la. Se poko desizyon final la. Nan kesyon tps Ayiti a, kisa k rive se ke genyen de pwoblèm nan kominikasyon de pyès toujou antre 2 pati yo, ou konnen gen pyès pou lòt bay lòt, youn bay lòt. Jij la mete jiska le 29, jedi 29, 5 è de laprèmidi, li di ke li vle 2 pati yo mete ansanm pou yo ekri yon dokiman yo rele yon status report, e ke nan dokiman sa a pou yo di ke yo te rezoud tout pwoblèm ki genyen an tèm de kominikasyon de pyès. Jij la di ke si le 29 a 5 è de laprèmidi, lè 2 pati yo bay rapò a, yo montre ke yo pa ka antann yo, alòske tribinal la toujou te mande ke yo antann yo, jij la di ke li menm l ap fè yon odyans le 30, ki se vandredi le 30 janvye, pou ke li rezoud tout pwoblèm nan ka a. E li di ke si l oblije fè sa le 30 janvye, tribinal la ap trè fache avèk 2 pati yo oubyen avèk nenpòt ki pati ki ta responsab, ki pa kolabore avèk lòt la. Donk, kisa sa vle di nou? E enfòmasyon ki pi enpòtan menm m manke bliye ban nou li, jij la di ke li deside pran judicial notice de yon deklarasyon ke Prezidan Trump te fè nan CPAC, ki se bagay yon gwoup de presyon ki gen bò isit la, kote ke Prezidan Trump te di ke depi l vini an a la papòt li fèmen TPS pou Ayisyen e ke pandan l la a, li p ap kite jan de moun sa yo, ke se Ayisyen, ke se lòt moun similè, li p ap kite yo rantre Ozetazini. Sa se yon trè bon siy, paske kisa l ap eseye montre, alò, premye bagay pou m di nou, se kisa ki judicial notice la, sa vle di ke jij la pral pran videyo sa ke Trump te fè nan yon espas piblik, li pral rantre l nan dosye ki devan l lan, epi l ap konsidere l, l ap teni kont de li nan desizyon ke l ap pran an. Alò, kisa deklarasyon Trump sa a pral ede jij la fè? Li montre ke Trump pa vrèman teni kont de sitiyasyon an Ayiti a, men se yon animozite ke l gen anvè Ayisyen e lòt moun. Nan diskou sa, misye di ke moun yo ki te vini an, se moun ki sot nan gang, se moun ki sot nan azil e moun fou, yon seri de deklarasyon konsa. Donk, jij la di ke l ap pran deklarasyon sa a ke Trump te fè e ke se jounal C-SPAN ki te bay li le 2 février, 22 février 2025, li di l ap pran li, l ap mete l devan l e nan desizyon l ap gen pou pran sou TPS la, l ap teni kont de bagay sa a. Donk, e sa montre nou de bagay. Ankò yon fwa, nou wè ke jij la ap panche kote ke l pral bay yon desizyon favorab, men an menm tan tou, li montre nou ke desizyon an p ap tonbe anvan vandredi, samdi oubyen dimanch. Se tout sa m te gen pou nou jodi a. M ap swiv dosye sa de trè prè e kèlkeswa nouvèl enfòmasyon ki genyen, m ap ban nou li. Pa bliye pou tout kesyon imigrasyon nan tout 50 eta yo, pou tout kesyon aksidan.